Toma. Bon, e pa w annik parèt ou parèt avèk vè kleren nan men w. Bon, Toma, m kwè m pa. Toma, e pa sa l ye. Betty. Wi, cheri. Cheri. Wi. Oh, man. Sa w gen? Bon, Toma, m kwè m pale w de bagay sa. Betty, ou mal fè l. Pou nou. M ap chèche lajan pou nou. Si m milyonè, m milyonè pou nou. Non. Met sa nan kran nou. Non, pa di sa. Si ou te kanpe nan bak mwen, ou te di m konsa, ok. Cut, cut. Ok. Ou wè la Izi, w ap derèspèkte m. Jan w di konsa ou kanpe nan glas ou wè chòv la kòmsi m s on bouzen. Non, m pa on bouzen. Mwen s on bizniswoman, m ap chèche lavi pou nou. Non, Gèlè, ou p ap chèche lavi pou nou, non. Si w t ap chèche lavi pou nou, mwen menm ou t ap ankouraje m, ou t ap envite m kote w prale a. Ou t ap di, jan w di, ou di moun yo gen mari, ou bezwen fè apèl. Men, Gèlè, konprann, panse ak sa w ap di a non. Kòman m pa panse ansanm ak sa m ap di a? Cheri, ban m di w on bagay. Pa met kenn vye ide negatif nan tèt ou. Ou wè dout, dout kraze relasyon, dout kraze fwaye. Pa panse, pa doute sa m ka fè, kote m te ye, sa m t ap regle. Just panse m ap retounen vin jwenn ou anyway. Just panse m ap fè kòb pou nou viv. Ok, that's it. Ban m di w, e pa panse ki kote m te ye, kisa m t ap fè non. Sa vle, ou, ok, m ka konprann wi. Ou vle m rete la kòmsi s on egare, ok, ou sòti lè w vle, ou rele sa w al fè depi w retounen vin jwenn mwen, se sa ki enpòtan, pa vre? Izi, si m t ap chèche egare, m pa kwè se ou m t ap pran non. Mwen pran pou on bon mari, pou on bon gason, that's it, men m pa pran pou egare. Ok? Se sa k fè kounye a, ou pran m mete m nan Poze w wi. Ou mèt poze w. Ou wè tout jou sa m te fè la, m pa t janm, ou pa t janm ap fè tout bagay sa yo. M te rete. Mwen se tann m t ap tann mwen vini wi cheri. Koute, se pa tann ou t ap tann ou vini. Moun blan oubyen blan, nwa, whatever, moun kote w te ale a cheri. Ou konnen kisa w t al regle. Se pa mwen k ap di w non. Ou konn kisa w t al regle. Ou pa timoun piti, w ap fè afè w, nenpòt sa w ap fè a, li gen pou l sòti aklè, ok. Cheri, ou wè, si w vle m ka sèmante sou vi m. Sa w benyen sèmante sou vi w fè? Non, non, en en. M pa renmen viv konsa. Eskize. Cheri, ou wè, Si w vle m ka sèmante sou vi m. Kisa w pa, poukisa w pa sèmante sou vi w? Nou menm gason ayisyen lè n gon bon fanm serye nan men nou, yon bon fanm k ap batay pou nou, nou pa wè sa. Mwen menm se yon fanm ki pi bon fanm nan tout fanm ke w pase yo. Yes. M ap batay pou nou, m ap fè tout sa m ka fè pou n soti kote n ye a. Ki nou li ye? Mwen menm ansanm avè w. M pa kwè sa non. Se pa nou sa w ap pale non. W ap pale de yon nou men m pa kwè m ladann non. Si m te ladann, tout sa w ap fè m t ap la. Ou t ap mennen m ansanm avè w. Se mwen menm ki te gen dwa di, oh cheri, degaje w, ale pou kont ou. Fè sa, fè sa. Men e pa mwen menm ki vle fè l avè w. Kounye a ou menm w ap pouse m. Epi lè w nan lari, se kòmsi ou ouvri pòt la ou sòti, kòmsi ou te gentan bliye de mwen. Pinga bliye cheri, gen de kote w ye ou pa menm gen siyal menm. Wi. Cheri, an nou kite sa. Vin, vin, vin al anndan. An nou kite sa.